E sa k fè yo di se dyab ke m genyen, m aksepte l. Ou mèt ban m tout non ke w genyen. Ou mèt rele m Lisifè, zafè k gade w. Lè w rele m, ou konn sa m di w? M gen enpresyon non w ban mwen an, li twò piti. Ou konn poukisa? Paske si Lisifè vin la, m ap chase l. Konbyen moun ki avè m maten an la a? Tout demon w ap di yo, mete yo la a pou wè. M ap chase yo. Paske sa k anndan m nan pli fò ke sa k avèk mechan an. Rema frape men w. Tout malfektè k ap di m se dyab mwen ye yo, e paske yo eseye deja. Ah, ou mèt frape men w, di yo pa ka jwenn, yo pa ka jwenn ou, tande. Yo pa ka jwenn. Frape men w, di yo pa ka jwenn ou. Frape men w, rema, di yo pa ka jwenn mwen. Bonjou bonswa pa depann nan lè ou pral tande e gade videyo a. PNM deja e fè anpil moun sezi e pou deklarasyon sa ke l fè. PNM fè konnen ke gen moun ki trete l dyab e gen moun ki di l se gwo mistik e nan lemond antye, ebyen avèk gerizon ke l ap fè, misye fè konnen ke se pisan ke l pisan, tande byen wi, e gen moun ki menm trete misye son lesifè. Donk lè ke moun nan trete w lesifè, sa vle di ke ou se yon gwo dyab nan lemond antye. Men m kwè ke apre deklarasyon sa ke PNM fin fè a la a, peyi a deja tranble, pastè Malory deja gen gwo kè sote, e anpil lòt pwofèt deja bay PNM repons, paske m pral kite n tande e gade videyo a nan tout entegralite nou, kote ke PNM deja fè gwo deklarasyon sa a, anpil pastè sezi, menm anpil ougan deja tranble pou deklarasyon sa a. Donk sa fè ke yo di PNM se dyab, ebyen misye di li deja asèpte l si ke yon moun di l se dyab paske li menm li gen pisans Bondye nan li. Donk PNM fè konnen ke menm ke pastè Gregory ta rele l Lisifè ebyen sa pa regade l. Sa vle di ke jan ke nèg yo wè l ap bay gerizon, l ap fè moun mouri leve ebyen nèg yo di li se gwo dyab. Antouka zanmi abòne Latibonit Bèl Imaj, ou menm ki pral tande gade videyo sa, espas kòmantè a se pou ou, kite opinyon paw pou kite desizyon paw, paske PNM deja tranble e peyi Dayiti, kote ke misye fè deklarasyon sa, m kwè ke anpil pastè kòmanse ap revandike de PNM. Men, PNM fè konnen ke nèg yo pa ka touye l. PNM fè konnen ke tout moun kap di li se lisifè, li se dyab sou latè, li se gwo demon ebyen yo mèt mete tout akote li menm sa ki andedann nan li pi pisan pase tout sa yap di kel ye a. PNM fè konnen ke tout malfèktè kap di se dyab kel ye a se paske nèg yo eseye yo wè yo pa ka touyel men avèk deklarasyon sa ke PNM fin fè a la ebyen anpil pastè, anpil ougan, anpil manbo deja genyen gwo kè sote e donk avan ke nou rive pi lwen m pral kite w tande PNM nan tout entegralite nou aprè nap tounen pou plis detay rete konekte donk si ke ou fèk tonbe sou chanèl la pa ezite abòne pataje like peze klòch notifikasyon an retire l sou pèsonalize mete l sou tout antouka ann tande PNM ansanm nap tounen pou plis detay. Ankò yn fwa map frape Bondye yo paka jwenn mwen. M byen kontan m wè n vin avèk timoun yo legliz. Byen kontan m wè gen anpil timoun maten an. Gade jan lespri Bondye pouse m fè yon priyè pou timoun yo. M pat planifye bagay konsa non. M santi lespri Bondye pouse m pou fè yon priyè pou timoun yo. Un peu de silence, un peu de silence, s'il vous plaît, un peu de silence, un peu de silence. Gloire à Jésus. Leve men w di glwa, glwa, glwa. M t ap di yè, mes frères et sœurs, yè dimanch lan, alò yè vandredi an. Tande wi. Donk nou plis kwè nan priyè men n pa kwè nan ansèyman. Alòske se ansèyman k ap rann nou fò. Nou fokis sou lapriyè. W ap wè gen moun k ap monte. M konn ap gade, m konn ap gade sa vye evolisyon, gon lè m ap gade evolisyon. Ou wè a 5 è, ou wè ou ka gon, ou ka gon on 20, on 20, on 20 mil moun, konprann, on 19, 18 mil moun. Men kou l 6 è m pral priye. Epi w wè live la monte. Konbyen moun ki la avè m la? Se de remak ke m fè. Sa di moun yo renmen pri a. M dakò. Tande, si w renmen grenn nan, se pou w renmen po a. Si w renmen po a, se pou w renmen grenn nan. Ou konn sa k bay po a, se grenn nan k bay po a. So, si m priye byen, ou renmen priye a, se paske m konn lapawòl. M te fè yon demonstrasyon yè vandredi a. M wè gon moun ki enpe mal sezi l. Li poze yon kesyon. Kesyon an vrèman enteresan. E koute byen, se pa tout bagay priyè ka fè. Priyè limite. Kisa m di Rèma? Pa fè m fè move san non. Si n fè m fè move san, se yon soup pou m bwè pou m desann tansyon an wi. Gen bagay ou pa vle tande, gen bagay ou pap renmen tande. Lefèt m toujou di sa, m santi sèvèl nou griye. Gen bagay pou n tande l, pou n sezi, genlè se fann pou m fann tèt nou, pou m antre l ladan l. Moun k ap di w sa se yon moun ki avize. Se yon moun ki fòme, se yon homme de ministère. Kisa m di w, se pa tout bagay, kisa m di w priyè ka fè. Bon, Bondye w ap priye chak jou a, bon li kreye syèl la avèk tè a an 6 jou san lapriyè. Bondye se pa priye l priye non pou syèl la fèt. Se travay li travay wi. Ban m yon amèn rèma. Bondye, Bondye, e son aberasyon li ye wi. Lè m tande n ap tann delivrans Ayiti dan lapriyè. Son aberasyon wi. Fè 50 jou de jèn, 40 jou de jèn, 7 jou de jèn, 3 jou de jèn. Grimas k ap fèt. Ti Mari p ap monte, Ti Mari p ap desann. Pa gen okenn peyi atravè lemonn ki devlope atravè lapriyè. Ou p ap di amèn. Pa gen okenn peyi dan lemonn antye ki devlope avèk lapriyè. Ou konn kòman yo devlope? Teknoloji, travay, kònèsans, etsetera. M te fè yon demonstrasyon, ban m eseye eksplisite m. M te fè yon demonstrasyon, m te di ke Dieu exauce nos prières, mais il bénit nos actions. Ekoute byen. Mwen di Bondye egzose priyè nou, paske mo a se eisakuo, m wè gon moun ki moute nen l konsa. A di li lwen. Lè m di l priyè limite. A li pou li l panse priyè ka fè tout bagay. Non! Priyè pa ka fè tout bagay. E sa k fè peyi Dayiti chaje legliz, peyi a pov pi mal. Peyi a nan fatra pi mal. Gen vodou, gen tout sesi, anpil spiritualite, gen tout sèk. Peyi a kisa? Pi mal. Nou plis kwè nan priyè ke poze aksyon. Konbyen moun ki la avèm maten an la a? Le verbe c'est eisakuo. Eisakuo, eis an grèk ki siyifi vers, akuo siyifi entendre. Lè yo di, ban m reprann ankò, le verbe c'est aisakuo, Rema di sa avè m, di aisakuo. Aisakuo, ais, oubyen eis, oubyen ais siyifi vers, epi akuo siyifi entendre. Lè w di Bondye egzose w, se di w di Bondye, Bondye mete zòrèy li nan bouch ou pou l tande sa w ap di a. Èske w pa konn wè gon moun w ap pale avè l li pa okipe w? Sa poko janm rive w? W ap pale avèk yon moun, sa w ap di l la pa enterese l. Èske Rema la avè m la a? Ou konn ap pale avèk yon moun epi moun nan tchipe w. Sa di li pa egzose demand ou a. Men kisa Bondye fè li menm lè w pale avè l, lè yo di w li egzose w, sa di Bondye met zòrèy li nan bouch ou pou l tande sa w ap di a. Konbyen moun ki la avè m la a? Mentnan, lefètke Bondye tande sa w di l la, kisa l pral fè? Li pral ba w pèmisyon pou sa w mande a reyalize. Konbyen moun ki la avè m la a? M pwoklame sou lavi w ke Bondye ba w pèmisyon pou sa w bezwen an reyalize la a. Rema frape men w, ke Bondye ba w pèmisyon pou sa w bezwen an reyalize la a. Leve men w kriye di glwa, glwa, glwa! Leve men w kriye di glwa, glwa, glwa! Mwen di Dye li egzose priyè nou. L'exaucement c'est la permission. L'exaucement c'est l'approbation. L'exaucement c'est l'aval de Dieu. Bondye bay aval li, li bay pèmisyon l, li apoze siyati l pou sa w mande a pou l reyalize. Li egzose, li tande sa w di a, Menm jan avèk Àn ki monte nan tanp lan. Àn fè yon priyè. Tande byen wi. Àn fè yon priyè. Àn di, Senyè, nan 1 Samyèl premye, m ap montre kote nou fè anpil fo pa. E sa k fè legliz, jan m t ap di yè dimanch lan, gen anpil moun ki pov. Nou plis kwè nan priyè ke poze aksyon. Alòske Bondye pa beni priyè nou, se aksyon nou ke l beni. M ta ba w anvlòp mwen di w vin beni la. E sa pou m fè pou ou? Mwen di w Dye kisa kisa l fè? Li egzose priyè w. Kisa l fè? Li beni aksyon. Ban m ba w yon tèks. 1 Samyèl premye. Ki tèks m ba ou? 1 Samyèl premye. Àn gen pwoblèm sterilite. Àn avèk Èlkana yo ansanm dèzane. Li pa janm ka gen timoun. Li steril. Kisa Àn fè? Li monte a Silo, ban m yon ti string maestro. Jezi se tout bagay pou mwen. Ti strings. Fò. Wi. Àn monte ki kote? A Si. Sa l al fè a Silo? L al pri. Li di, Senyè, si w ban m yon pitit gason, ou wè pèmisyon an? Paske tout relasyon seksyèl l ale avèk Èlkana, li pa janm gen timoun. Sèke lesyèl poko ba l pèmisyon pou l gen timoun, paske li konnen ke le jou ke Bondye ba l pèmisyon pou l gen yon timoun, l ap gen timoun nan. Èske w dakò avè m la maten an la a? Le jou ke Bondye ba l pèmisyon pou l gen timoun nan, pa gen anyen k anpeche l gen timoun nan. Li monte kot sila k ka ba l pèmisyon an. Li di, Senyè, si w ban m yon pitit gason, m ap konsakre l avè w. M ap fin sevre l. M ap konsakre l avè w. Èske l kanpe la? Kisa l fè? Lè Eli rankontre avèk Àn nan tanp lan, li tèlman sye, li tèlman kriye. Labib di ke syè li, dlo nan zye l avèk tout rim fè yon sèl, wi. Tèlman l kriye. Demand lan, l wè l se enposib. Li tèlman fatige, l al kot Èlkana. Èlkana di l, gade, lè l di Èlkana, m bezwen yon timoun. Èlkana di, o, e mwen k Bondye? E Bondye k bay timoun, wi. Apa se mwen w vin mande l? Li pa fè ni de ni twa, li monte a Silo. Li di, Senyè, si w ban m yon pitit gason, m ap konsakre l avè w. Li fè yon ve ak Bondye. Konbyen moun ki la avè m maten an la a? Li fè yon ve ak Bondye. Di, si w ban m yon pitit gason, m ap konsakre l avè w. Legliz, ou konn sa Eli di l? Que Dieu exauce tes prières. Sa fè m konprann ke Èlkana, e pa Èlkana, Àn te ka konn mande Bondye l deja, Bondye pa t konn egzose l. Àn te ka konn mande Bondye yon timoun deja, men Bondye pa konn egzose l. Men sèt fwa si, Eli di Èlkana, que Dieu exauce tes prières. Se di l di Àn konsa, ke Dye ba w pèmisyon pou gen yon timoun. Kisa Àn fè? Àn rete? Labib di ke Èlkana, alò, Àn pa t konn manje, li manje. Dezyèm bagay, kisa w konnen l fè? L al jwenn Èlkana. Bondye fini deja. Depi Bondye fin egzose priyè a, Bondye fini deja. Kounye a ou menm ou bezwen poze kisa? Ak. Gade banm di w bagay. Menm si Eli te di Ann, que Dieu exauce tes prières. Menm si Ann te fè 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, Elkana pa t janm al nan relasyon seksyèl avè l, li pa t ap janm gen timoun nan. Konbyen moun ki la avè m maten an la a? Bondye ka egzose w e sa w mande w pa janm jwenn li. Bondye ka egzose rèma, men sa w mande Bondye w pa janm jwenn li. Leve men w kriye di aksyon. Egzosman aksyon. Rèma louvri men w di sa avè m di egzosman aksyon. Ann sèlman tande Eli di l que Dieu exauce tes prières. Li pa fè ni de ni twa, l al jwenn Elkana. La Bible dit que Elkana connut Anne et elle devint enceinte. Alòske chak jou yo nan relasyon seksyèl, yo frape maten, midi, swa, yo swe, yo egare, y ap tann règ vini, lè peryòd ovilasyon, y ap tann pou y al nan relasyon seksyèl, ti mari pa janm monte, ti mari, rezon an, Bondye potko bay pèmisyon an. Ke Bondye ba w pèmisyon pou sa w bezwen an. Frape m, Rema, ke Bondye ba w pèmisyon pou sa w bezwen an. Ke Bondye ba w pèmisyon pou sa w bezwen an. Rema, frape m pi fò. Kriye Jezi! Ou wè sa k levanjil la, ou wè kòve w ap fè. Ann pran egzanp, lè m bezwen espas sa a. Lè m bezwen espas sa a, m mete chèche tout kote. Paske m te wè m nan yon grann plèn, lè m ap konprann vizyon an, epi lesyèl di m pou m, nan ti espas restren ke n te ye a, fòk nou deplase. Epi nou mete moun chèche. E m di fòk legliz la louvri premye dimanch mwa de janvye 2025, 2026 je dirais. E m di 31 desanm nou pa ka fè l nan espas kote nou ye a. Nou bezwen yon pli gran espas. Legliz, m al kot Bondye, m priye, m fè yon jou de jèn. M di Senyè, m bezwen yon espas nan Orlando. Konbyen moun ki la avè m la a? Wè espas sa la, yo pa t ap lwe l pou legliz. Paske kòb y ap lwe l la, yo di legliz p ap ka peye l. Pa gon legliz Orlando k ap ka peye l. Yo p ap angaje avèk legliz. Legliz se bagay moun tèt anba. Se sa yo di wi. Bagay moun tèt anba, moun egare, moun ki pa gen disiplin. Yo p ap lwe espas sa. Konbyen moun ki la avè m la a? Yo pa janm lwe espas la. Epi m fè yon priyè. Legliz, m fin fè priyè a pou 1 pou 2, m start machin mwen. Kisa m di Rema? M fin fè priyè m pou 1, m fin jene, m leve sou jenou m, kisa m fè? M pran machin mwen kote m vini, m vin all in. Leve men w di egzosman aksyon. N ap fè levanjil la, m ba l wi, leve men w pli wo ke tèt ou, di egzosman aksyon. Ou bezwen gen timoun depi chak jou ou an diskisyon avèk mari w. Chak jou gen diskisyon. Bon menm si w priye Bondye egzose w, kòman l ap fè egzose la la? Kòman w ap fè jwenn rezilta la? An Bondye egzose w di Senyè m bezwen yon biznis e ou pa janm fè anyen. Ou pa janm eseye anyen ditou. M pa di w m fin jene pou 1 pou 2, m vin nan Orlando, sa m vin fè? M vin chèche. E gade m gade, menm moun sa ki te di l p ap lwe ankò, li di gade, ki moun moun sa yo ye? Konbyen moun ki la avè m la a? Sa di espas sa pa t pou lwe, men lesyèl lefètke Bondye egzose m, fòk mwen vin nan Orlando, Bondye louvri pòt la. E pa lakay mwen yo vin di m y ap lwe sa a. Se deplase m deplase. Gade yon moun ki bò kote w la, di sa mwen, di l poze yon aksyon. Ayayay. Gade yon dezyèm vwazen, di l poze yon aksyon. Ou konn gen bagay ke w poko jwenn nan vi w, se paske w toujou ap tann Bondye, alòske Bondye ba w pèmisyon an deja. Konbyen moun ki avèm maten an la a? Konbyen moun ki avèm maten an la a? Ou bloke, men voye papye ale. Yo mande w dokiman, voye l ankò. Konbyen moun ki la avèm la a? A di avan w voye l, priye sou li. Voye l. Ou vle louvri restoran, louvri l. Pa pè afwonte, pa pè. A gade vwazen w, di pa pè. Sa w pè a? Pa pè! Ou priye Bondye, ou di w pral louvri l. E gade w ap gade w ap pral pran wi. Konbyen moun ki avè m maten an la a? Leve men w ankò di egzosman aksyon. Ankò yon fwa di egzosman aksyon. Ou konn sa k pase nou se ke nou plis kwè nan priyè pou n al nan syèl. Yo ansenye w pou al nan syèl. Se byen. Yo pa fè w kwè nan yon reyisit isiba alòske Bondye voye w la, l voye w akonpli yon misyon. Poukisa w la? Poukisa w la? Poukisa Bondye voye w? Ou egziste dans la pensée de Dieu, Bondye akouche w la. E la Bondye voye w. Ou gon misyon. Gad vwazen k bò kote w la di w gon misyon. Ou konn gen de bagay ke m santi nan sektè a oubyen nan mitan nou, menm moun kap tande m la yo konsa, nou gen de bagay. Depi moun gen pwisans nou pè l. Kòmsi levanjil la se yon bagay sosyal. Konbyen moun ki la avè m la a? Depi moun ap fè, pa egzanp, sèvant lan k vin la, l gon kansè nan sen an, epi pandan m voye zye m wè l chita devan an, m rele l. M delivre l, m di, misye genlè pa senp. Wi m pa senp, paske m gen Bondye anndan m. Pitit fi m, dekwaze bra w mwen tanpri souple. Wi. Kisa yo fè? Yo fè w pè moun ki gen, premyèman, gen pwisans. Yo fè w rayi moun ki gen pwisans. Ay nan Orlando la, e pa de mal y ap pale m paske m ap fè sa yo la. A di nonm sa, misye pa senp. Bon, se yon pwen ou pa al pran pwen an tou menm. Ou pa konn ougan an? Ou pa konn dyab la? Bon, jan m alèz la la a, jan m alèz sou on maji dèyè m, li p ap antre sou mwen. M ap mache sou kout poud la, li p ap pran. M an sekirite. Ou pa ta renmen konsa tou menm? A, m alèz monchè. M t ap ba w randevou, m t ap ba w adrès la. Lefètke m ap fè sa, o non, o misye pa senp non. Gen moun ki rele frè Joel, neve mwen, fiyèl mwen. O, m pa konprann PLM parenn ou non nan Orlando. Kòman pou l konprann mwen an? Bon, Bondye k anndan m, on èt fini ka konprann on èt enfini? Kòman pou l konprann mwen an? Bon, si on pastè konprann mwen, m ba w defi, kòman pou l konprann mwen an? On èt fini ka konprann yon èt enfini? Bon, m gon Bondye anndan m pou konprann sa k ap fèt la la a. Men si w konprann li, Bondye sispann Dye. Ou p ap ka konprann li. Konbyen moun ki la avè m la a? Alòske nan Sòm 68, la Bible dit que ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Nan Sòm 68, ki sa di? Ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Sa di lè w vilnerab, Bondye pa dakò. Lè ou met yon kout poud atè w pran ladan l, Bondye pa renmen sa. Ah, pandan 7 fwa, kriye pwisans. On dezyèm rema. Tout moun men anlè. On katriyèm. On senkyèm. On sizyèm. On dènyè fwa. Lè yo fè w maji dèyè yon rema, ou pran ladan l, Bondye pa renmen sa. Frape men w, Bondye pa renmen sa. Lè yon vye baka ap pèsekite w, li pa janm vle kite w, pa konn sa pou fè, Bondye pa renmen sa. Ankò yon fwa, leve men w kriye di pwisans! Ou konn sa l di nan Sòm, nan Ak premye 8, li di, vous recevrez comment? Une puissance, le Saint-Esprit sur venant sur vous et vous serez comment? Mes témoins à Jérusalem, dans la Judée, dans la Samarie, jusqu'aux extrémités de la terre. Ou pa fè levanjil san pwisans. Bon, menm rezirèksyon an e mirak li ye. Mwen pa vle pale de mirak, ou twò eklere. Ou pase nan grand lekòl, grand fakilte, lè w di mirak, ou wè se moun pwofàn. Ok, imajine w, ou gen 3 syèk depi w mouri. Ou gen 3 milya dane depi w mouri. Epi gon twonpèt ki sone, ou resisite. Sa pa yon mirak? A reponn mwen, sa pa yon mirak la. Deja di w mèsi paske w gade video a nan tout entegralite w e kote ke w fin tande deklarasyon PNM nan e ou menm kap tande gade video a ebyen reyaji kite opinyon pa w nan espas kòmantè a. Antouka rete la nap tounen pou yon lòt pi bèl emisyon nou se Latibonit bèl imaj.